E sa pral depann tou de tisi twal la. Alò si sa p ap deranje w, ou kapab ban m wè. Bon, ok, kòm m pa byen konnen yo, m pa gen pwoblèm non. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè analiz sou sa epi pou nou konnen ki jan ke analiz yo tonbe, apre sa m a ba w rezilta. Dakò, doktè. Men pa gen pwoblèm. E toujou kenbe kontak ansanm avè m paske m vrèman pa gen tan moman. Gen anpil operasyon ke m ap fè nan divès lopital. Kòm medsen an te gentan ban m kat la, m ap toujou ka kenbe kontak la epi m ap rele l tou. Dakò. Toujou pale avè m sou WhatsApp tou paske m gen de enfòmasyon ke m bezwen mande w tou. Dakò, mèsi. Dakò, dakò doktè. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Se t on plezi. M pa janm tande doktè Junior ankò. Kèt mesye. M rele l, m pa jwenn li, m pa konn sa l fè nan kay sa menm. Yo toujou di w depi l dous, li pa konn sèl fè. Se domaj. Oh! Marlie, m pa janm tande moun sa yo non. M pa janm tande Black menm. Depi otrejou, lè n sòti an. Kèt mesye. Men mwen piti, depi w pa wè manman w, fò w mande. Kòman ye la madanm? Li mache a nou wi. Wi. Si w tan m ye la, m toujou di ban m rive kote w. Ah ok, apre sa tout bagay anfòm? Di m non, sa w ye? Anyen, m poze. Se bèl w ap bèl manman? Wi. M pa tande moun. Mwen rele l, m pa jwenn li. Te jou m al nan makèt lan, m pase lakay li, m pase m ap wè l, m pa wè l. M al pase lakay li, m pa wè l. Avan w rive la, ou pase lakay li? Wi, pou m vin ansanm, m pa wè l. An pasan, kòman w te vin chaje manman w? Lè m di w m ta pral kote l la. Misye ban mwen plezi. Wè sou lanmou an, m gentan rive. Ou menm sa, m konnen. Mesye o! Demwazèl la pote wi. Yon bèl pòt chay. Alò, bagay sa souvan rive. Dèfwa ou konn ap chèche yon bon fi, ou pa ka jwenn li. Pandansetan, demwazèl la gen pwoblèm, li pa ka vini. Men si l t avè m, m gen tout bagay ke m te ka itilize. Pa sèl vini l t ap vini, li t ap rive. Ok, m ap fè analiz sou sa. Kòlò, kòman w ap vin di avè l? Paske ou pa janm di m a kiyès ou ye. Ah, sipriz. Li la wi, konnen. Semèn sa a, yo, m pa tande l wi, li la. Ou pa renmen sipriz? M pa renmen sipriz. Pa fè sa. Sipriz. Kilè? Oh, m pa bezwen di w si m di w li pa sipriz ankò. Poukisa w pa vin avè l nan pisin nan? Poze w cheri. Ki mirak ou konn nan la? Pa m pa fè anyen lakay mwen, mwen pou kont mwen. Yon bagay m t al jere, m jis m pase la, m panse w pa t la fè m wè. Ebyen ok, so mwen jwenn lòt vizit ankò? Wi, m ale wi. Ebyen dakò cheri, yon lòt fwa bebe. Dakò. Dakò baz. M kontan wè w wi sè m. Bonswa, doktè. Bonswa. Mèt chita. Kijan w ye? Bon, pou eta fizik mwen, m ta di mwen anfòm, men kòm aprè se ou k pral di m kòman m ye. Bon, pa gen pwoblèm non. E nou gen analiz ke m kòmanse fè sou dosye a. Ou sonje ke ou t ap pale avè m nan telefòn, e gen de tretman ke m te chèche tou sa avèk de medikaman, men avan ke m preskri w yo, fò m konnen o pwofon, ou konprann? Ase m panse ke sa ki ka koz, men m pa konnen efè a dirèk. Men m t ap renmen ke ou kilòt ki sou ou a. Kilòt ki sou mwen aktyèlman la? Ya. Kòm ou sot mache oubyen pran moto, machin kèlkonk, m pa konnen. Ou konnen depi ke ou mache, ou fonksyone ansanm avè l, sa ka rive gen de analiz ke m ap fè, m gen dwa bezwen fouk la jis pou m ka wè. Ba m t ap renmen gen kilòt sa pou m gade yon bagay sèlman. Ebyen ok doktè, men kòman mwen fè sa? E alò gen nou gen chanm nan anndan an, ou gen dwa antre. Pa retire l epi m konnen. Dakò. Sa vle di kè w te gentan sote lè w panse ke m ta pral fè w retire kilòt devan? Non, m pa panse a sa non, men sèlman m mande kòman n ap fè l pou m te jis konnen. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Yo man, alò kanpe. Bon, alò te kanpe men. Yon bagay ou di la nan la, m ap fè toujou la, se pa m ap fè tout sa, tout sa. Se vre? M ap tounen. Alò, w p ap lage avè m? Alò, chou nou dali baz, nan kita ansanm. Mwen pa gen entansyon. W a rele m? W a fache non baz? Non, pa gen entansyon. Ok, baz. Mennen doktè. Ok. Ok, e kijan ou itilize kilòt? Tankou lè w mande m kòman m itilize l la. Kijan w mete yo, tankou chak kilè? Bon, nòmalman, depi m benyen, m toujou mete kilòt sou mwen. E trè souvan, m benyen 2 a 3 fwa pa jou. Ok. Chak tan w fin benyen ke ou chanje l? Wi, mwen chanje youn, men ou konnen ke mwen chanje modèl kilòt mwen te mete avan yè la. M pa mete modèl kilòt sa ankò, m chanje modèl la pou m wè èske se. Kilòt la ki fè w sa? Ok. E tankou pou kilòt la, mwen gade li, m ap preskri w de twa medikaman, apre sa w ap pase nan famasi a pou w kapab achte yo. N ap swiv analiz la pou nou wè. Pase m gen de bagay ke mwen wè. M wè kilòt la gen, se koton. M wè l gen anpil ti fil ladan l. Sa ka rive li gen dwa li pase nan klitoris ou, li ka fè w sa. Konsa tou, si se pa li menm, sa aprè analiz la epi nou pral konnen si e tretman natirèl pou pran oubyen si w ka kontinye swiv doktè pou m konnen si m ap voye w kot yon jinekològ. Nan konbyen tan m ap jwenn rezilta doktè? Bon, ase souvan lè yon moun vin nan klinik lan, li toujou mande kilè l ap jwenn rezilta, kilè l ap bon, kilè l ap bagay. Se yon sèl moun ki ka di w kilè w ap bon, se sèl Bondye. M pa ka di w ke men kilè w ap bon, men kilè w pap bon, ou konprann sa m di w la? Men se alèd de analiz yo, eskize m, ou pral, m pral swiv, epi m ap gade, m ap pase nan laboratwa pou m ka konnen si se kilòt la k fè sa, si se kèk pwodui natirèl tou ke ou manke pran, tou sa. Se vitamin tou ke ou manke. Men, anfèt, m ap felisite w tou. Menm si se sa pa gen rapò avèk doktè a, avèk klinik tou, tou sa. Ou se yon bèl timoun, kijan fè yon jenn gason pa ka rete ansanm avè w? Paske ou pa ka vini. Sa m on ti jan manke klè ladan. Men daprè ou menm, èske w imajine ou analize se pou sa egzakteman? Byen si sa wi. Men alèd de sa, ki anvi tou sa ke w bay? Tankou, èske kòmsi. Wi, tankou lò a moun nan, love, Wi, mwen toujou fè sa, mwen bay anpil afeksyon, men li pa janm reyisi, ke m te di w sa deja. Ok. Eskize m pou kesyon sa, men ou konn mastibe? Non. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. E de tout fason, m ap remèt ou papye a. M pral ekri pou ou, m ap remèt ou papye a. W ap al pase nan fama, w achte medikaman yo. Swiv enstriksyon yo epi mwen menm m ap gen randevou ansanm avè w. Toutfwa, w a rele m paske m gen anpil kontak w a fè m sonje. Salut. Bonsoir. Kòman fè konn non m paske m genlè se te non m. Ah, ou se zanmi Boudji. Ah, ok. M sonje m te wè dènyeman lakay li. Ah wi. Kòm m te mande misye nimewo telefòn li, misye pa t vle ban mwen. Misye tèlman jalou, anfen. Mawozo sa tèlman jalou vre, men malerezman. Men, se ou k ap pran kò w konsa. Ebyen, ok, m ap ale. Dakò, pa m prese. M ap rele w. Dakò, mèsi. Gad misye, 3 ka vi sa konte. M pa vle di konn si Boudji se zanmi m, sa m pa konnen l menm. Paske e kou m ap mache bay. Tout moun ap pran kou. M rive lakay la ban m rele l. M pa pote non, fòk m lage l wè. Ok, men. Ebyen dakò? Dakò m ale. Se te yon plezi. Dakò mèsi. Sonje rele m. Wi m ap fè sa. Dakò. Bonswa demwazèl. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ou anfòm? Ya, mwen anfòm wi. Alò, eskize m di fèt ke m arete w deranje w, ou p ap ka akòde m kèlke minit? Wi, men poukisa? Jis, m ta jis renmen fè yon ti dyalòg avè w. Bon, malgre m pa konnen si w pa prese tou, m panse sa p ap dire lontan. Pale cho. Nan zòn nan w abite? E poukisa? Jis, pase m wè vizaj la trè rekoni mwen, m souvan nan zòn nan, m pa wè w. Ok. Ou pa oblije wè m. Vrèman? Se pa jou pou wè m nan wè m. Bon, pou la premye fwa ke m wè w, ou konnen w vrèman enterese. Ok. M ta renmen wè w yon lòt fwa ankò wi. An pa toujou. An pasan. Depi nou la nou pa mò. M konte sa, men an pasan ou ka di m kijan w rele. Love. Non an sanble avè w wi. M se Mike. Ok Mike. Ya, jis. M pa totalman di, piske se pou la premyè fwa, m pa konn nan ki andwa nan zòn nan w abite. M ta renmen, apre jodi a ta gon lye, m ta renmen gon lye de rankont avè w. Ebyen, si pou konnen kote m abite, w ap konnen wi. Si ou dwe konnen, w ap konnen. Kanmenm, a lèd de kontak, m panse sa ka fèt. Sa p ap deranje w si w ta pataje kontak ou avè m? Pataje kontak. Ou gen telefòn sou ou? Ya, ou mèt bon, m panse ke m ka kapte l nan tèt mwen tou. Ok. Ou bezwen nimewo a enpòtan, non? Enpòtan. Trè trè enpòtan. Bon, yon moun ou wè pou la premyè fwa. Sa souvan fèt. Tout sa k kòmanse pou la premyè fwa l kòmanse. Se pou l'une des raisons ke pou la premyè fwa m te jis vle an kontak avè w pou m rankontre w yon pwochèn fwa. Ok. 32 25 20 10. 32 25 20 10. Ok, mèsi. M te kontan rankontre w. M ta swete yon pwochèn fwa. An pasan tou, ou kwè doktè a anlè a? Wi, doktè a la, w ap jwenn. Vrèman? Ok. Dakò. Mèsi. An, e sa misye ap mache fè la? Gade tout bèl timoun yo, l ap chata yo. Ti pa m nan yon sèl vye grenn mwen genyen, li pran l, li vin chata l, anyen nan blòk la sa? Ok. Nan bòl misye la. Wi, ou retounen ankò? Yo, ki kaka sa menm? M pa konprann. Ey, sa w ye isi a? Bonswa. Bonswa kisa mèt la? E pa nan bonswa m ye, m pa vin nan twòp literati avè w. Sa w ye isi a menn? Kijan sa? Ki tenten? Tenten misye ap vin di m kijan la? Ou konn kijan byen. Sa w wè isi a? E sa menm ou vin fè isi a? Met tout bagay nan kou, tout ti medam ki la yo, e sa w ap mache fè? Vin moute yo nan bren an la? M poko twò konprann talè sa. Yo, m pa konprann ou.